Albert ki se pitit Joanne ak Johnny. Ebyen, lè Albert te gen 18 tan, paran l yo te deside voye l nan peyi etranje pou l al etidye. Kite m di w, Albert soti nan yon fanmi ki trè rich. Manman Albert ki se yon madanm trè pwenti, trè jiji, li pa pale ak nenpòt moun. Akoz de lajan fi sa a genyen, li pa frekante nenpòt moun. E l tyen aske pou Albert swiv tras li pye pou pye. Se sa k fè l toujou di Albert, lè w frekante moun ki nan menm nivo avè w, sa pèmèt ou toujou kenbe estati w. Men lè se moun ki pi ba pase w ou frekante, sa ap detwi w konplètman. E men Albert toutpandan l ap grandi, ke se nan zòn li rete, ke se nan lekòl li, li pa t janm gen zanmi. E pou manman Albert, se pi bon timoun ke l te ka genyen. San l pa t janm rann li kont nan ki pwen lavi Albert te tris. E men papa Albert bò kote pa l, nèg sa a, chak jou se vwayaj sou vwayaj, li pa konn anyen nan sa k ap pase nan lavi Albert. Ebyen kite m di w se konsa Albert debake nan yon peyi etranje, Albert rantre nan inivèsite. Ebyen Albert vini jodi an, l kòmanse ap frekante tout sòt de moun. Moun tout ras, tout nasyon, tout kilti. Ebyen yon bon jou, pandan Albert chita nan klas la, se konsa gen yon nouvo elèv k ap debake lekòl la. Demwazèl sa ki rele Sandra, lè l ap antre nan sal la, men je Albert ki pa brake sou demwazèl la. Demwazèl la gentan vire lòlòj Albert on ne peut plus. Men Albert li menm bò kote pa l, li chwazi pou l swiv demwazèl la, pou l mennen ankèt, pou l konnen ki moun demwazèl la ye e nan ki fanmi demwazèl la soti. Se konsa jou yo ap pase, a chak fwa demwazèl la soti lekòl, li rantre lakay li, chak swa l toujou al travay nan yon bar ki tou prè lakay li. Chak jou se konsa, chak jou se konsa. E tout lè sa yo, Albert toujou ap swiv demwazèl la. E kèlke mwa aprè, Albert ap aprann ke demwazèl la pa soti nan yon fanmi ki rich. Papa demwazèl la k ap travay nan yon boulanje e manman demwazèl la se rad l ap koud pou l vann a moun nan zòn. E men Albert ki te kòmanse byen apresye demwazèl la vin ap panse kounya a tout sa manman l konn ap di l konsènan moun ki rich ak moun ki pòv. E se la Albert deside pou l pa swiv demwazèl la ankò. Men kite m di w, chak jou Albert ap kwaze ak demwazèl la lekòl la. Chak jou l ap frape avè l, l ap fwote avè l, e li pa janm ka bliye demwazèl la vrèman. Toujou ap panse a demwazèl la. A chak fwa l wè l se yon nouvo sansasyon. Ebyen yon bon jou, Albert deside pou l al pale ak Sandra. Mesyedam yo fè konesans. E se la a Albert ap aprann Sandra te gentan gen tout enfòmasyon de li. Sa k fè sa? Ebyen kite m di w lè Sandra te rive lekòl la, li pa t wè lòt moun ke li menm li te ka zanmi ke Albert. Se sa k fè li menm tou te deside mennen ankèt pou l konnen kiyès Albert ye. E Albert sezi aprann ni li menm, ni Sandra, yo tout t ap fè menm travay la an kachèt. Ebyen se konsa mesyedam yo vin zanmi, yo toujou ansanm, y ap fè devwa ansanm, y ap prepare egzamen ansanm. Men Albert toujou ap swiv Sandra, l ap gade malgre Sandra pa fèt nan yon fanmi ki gen mwayen, tout devouman Sandra genyen, tout enèji Sandra genyen pou l travay, pou l etidye, pou l ka reyisi ak lavi l. E tout sa yo pouse Albert pou li renmen Sandra plis. E se sa k fè yon bon lè li di Sandra lyen amitye a pa sifi pou li, donk li bezwen Sandra pou mennaj. Ebyen Sandra ki te byen renmen Albert pa t difisil ditou pou l te aksepte. Mesyedam yo vin ansanm, mesyedam yo damou, womans k ap fèt tanzantan toutan. E se konsa, kèlke ane pli ta, mesyedam yo fini ak etid. Men Sandra jodi a k ap travay nan yon gwo antrepriz kote li se enjenyè, e Albert li menm k ap travay nan antrepriz familyal. Piske mesyedam yo fini ak etid yo, karyè yo trase kounya, yon lè, Albert di Sandra, donk, li lè li tan pou yo marye. Fò w panse a dosye maryaj. E se konsa, mesyedam yo pran desizyon pou yo marye, men avan sa, yo planifye rankont pou paran Sandra ak paran Albert rankontre. Albert pale ak manman l, e se konsa preparasyon ap fèt pil kanbiz. Konnen manman Sandra deja gwo zuzun, gwo, gwo, gwo madam pwenti, k ap fè pil gagòt pou prepare, pou resevwa, padon, paran Sandra yo. E se konsa rankont lan fèt. Moun yo debake nan kay lan, prezantasyon fèt. Men Albert ki kontan wè jan manman l jis nan ki pwen manman l chanje. E mezanmi, se pandan moun yo sou tab la, men manman Albert ki kòmanse ap poze kesyon. Li poze Sandra kesyon pou l mande Sandra kisa li fè nan lavi. E Sandra reponn li kòmsadwa e l te kontan aprann ke Sandra se menm bagay ak pitit li an ke l etidye. E lè l travèse sou paran Sandra yo, e lè paran Sandra yo fin reponn madanm nan, mezanmi! Madanm nan chanje koulè sou tab la, si w konn se a granman. Erezman li kite moun yo fin manje, li pa fè bri lolo. E lè moun yo fini, paran Sandra yo rantre lakay yo, e Sandra deside pou l rete ak Albert toujou. Pandan mesyedam yo an nan chanm yo, men Sandra k ap di Albert jan l kontan pou rankont lan, jan rankont lan te byen pase. E se an menm tan tou manman Albert ki debake nan chanm mesyedam yo. Li rele Albert pou l fè l konnen maryaj sa pa gen dwa fèt. Li pa aksepte ke Albert marye ak Sandra. Men Sandra ki kanpe ki di, Bon manmi, m renmen pitit ou a, poukisa ou pa vle m marye avè l? Men manman Sandra, manman Albert, padon, ki di Sandra, fèmen bouch ou la, ou pa konn sa m ap regle ak pitit mwen. Men Albert ki eseye konvenk manman l pou l di l jan l renmen Sandra e ke li pa wè li menm ki pral viv san Sandra. Li pa wè kòman l pral fè ka viv san Sandra. E manman an di, ebyen oke, si se sa w vle, pa gen pwoblèm. Oke. Men Albert ki tèlman kontan, li anbrase manman l, li kontan. E se la a mesyedam yo kòmanse ap fè preparasyon pou maryaj. E se konsa jou yo t ap pase, yon maten manman Albert rele Sandra, li voye l al achte yon bagay nan makèt la pou li. Men Sandra k leve, li pran yon machin nan machin yo k nan lakou a, li ale nan makèt la. Men Sandra pandan l ap rive nan pakin makèt la, se konsa de mesye parèt dèyè l, yo foure yon sak nan tèt li, epi yo boure l nan menm machin nan y ale avè l. E se konsa, lè ap pase, men Albert ki pa wè Sandra k rantre. E lè l ap mande pou Sandra, manman an di l, Sandra te pran yon machin nan lakou a wi, l te di m l ap vini, li gen yon bagay enpòtan pou l al regle. Li pa di Albert si se li menm ki te voye Sandra. E se konsa lè a ap pase, Albert pa wè Sandra. Nannuit rive, Albert rele kay paran Sandra, Sandra pa la. Li rele kay zanmi, Sandra pa la. Albert kòmanse enkyè. E se la a manman an pran telefòn li, li fè yon apèl, li rele ravisè yo pou l konnen èske Sandra anfòm. Lè yo asire l Sandra la, Sandra anfòm, li rakwoche e l pran pòz li tris. Epi l di Albert, men yon zanmi m sot rele m la wi. Li fè m konnen ke yo wè Sandra ak yon gwo mesye sou yon plaj ap pran plezi. Ah, men Albert, ki pa kwè sa manman l di l lan, li chwazi mennen ankèt li pou l chèche konn kot Sandra ye. E se menm moman an, Sandra bò kote pa l, kote ravisè yo mete l la, men Sandra ki leve tou dousman, li leve tou piti, lè l gade l wè ravisè yo te kite pòt la gran ouvè, pòt la pa t fèmen. Epi Sandra pwofite l ap mache sou pwent pye l. Lè l gade l wè ravisè yo k ap gad televizyon, li mache sou pwent pye li ouvè pòt la tou piti l kouri soti. Sandra kouri san gad dèyè, li pa menm pran tan pou l chache ni kle machin ni pa kle machin, li kouri! Li chape poul li. E se konsa Sandra jwenn yon moun sou wout li e li mande moun nan woulib, erezman moun yo al depoze l. Lè Sandra rive, se lè sa l wè Albert li menm ki t ap soti pou al chèche l. Lè Sandra ap esplike Albert tout sa k sot rive li, e lè Albert mande l ki kote l t ale, sa l t al regle, se manman l ki te voye l al achte yon bagay nan makèt la pou li. Hò manman an s on lòt pawòl li te bay Albert. Ebyen se la Albert ap konprann se pwòp manman l ki te fè yo kidnape Sandra. Yon fason pou l ka kraze maryaj moun yo, pou l ka separe de moun yo. E lè Albert al kesyone manman l pou l mande l manman l pou ki rezon, Manman an di, Ke w vle l ke w pa vle l, m pito mouri tan pou w ta marye a pòv sa a. Men Albert k ap pale a manman l, k ap rezone manman l, k ap di, Bon manman, ou fin fè vi w, ou menm ak papa m, se travay nou te travay di pou n te ka gen pil richès sa n gen jodi. Poukisa w pa vle ban m chans mwen pou m marye, pou m trase vi m ak moun mwen renmen? Se vi pa m. Manman an di jamè, jamè, bagay sa a p ap fèt nan kay mwen la a. Se pa t edikasyon sa a m te ba ou. Ebyen se la a, avèk anpil tristès, Albert di, anben si se konsa, mwen menm ak Sandra, n ap kite kay ou a ba ou. N ap fè yon senp maryaj. Kèk zanmi nou ap vini, e kèk fanmi pwòch ka vini. Men malerezman manman, ou menm ou pa envite. Men manman Albert, ki kanpe bouch be, k pa konn sa pou l di a sa pou l pa di. L ap gade mesyedam yo ki ranmase ti afè yo, yo pran pòt la pou yo, yo kite kay madanm nan ba li. E kite m di w jodi a mesyedam sa yo marye kòmsadwa, yo gen de timoun ansanm e y al viv lwen madanm nan. Menm timoun yo manman pa rekonèt. Hum! Ebyen mezanmi, istwa sa rakonte pou ki. Pafwa nan lavi, ou ka panse ou gen rezon de yon sitiyasyon. Ou ka panse ou gen dwa pou w aji nan vi yon lòt. Men èske se vre? Non. Chwa moun nan ap fè pou vi l depann de li. Pa gen nou youn ki ka fè chwa pou yon moun. Vi moun nan ap trase pou l konstwi pou tèt li depann de li. Ou pa gen nil dwa pou fè dwa. Ke w te manman, ke w te papa, ke w te yon zanmi, ke w te sè, ke w te frè, ou pa gen dwa pou fè chwa pou yon moun. E sitou sa konsène yon lanmou, moun nan renmen yon moun. Pwovèb ki di, lanmou pa gen baryè a, se reyèl. Donk lè yon moun renmen yon moun, se pa volontè li chwazi renmen yon moun. Defwa lè kè w pouse w fè yon bagay, pouse w renmen yon moun, lanmou pa gen yon rezon k pou pouse w fè l. Ou just rete w tonbe sou moun, se konsa w wè w renmen moun nan. Pa oblije gen yon rezon valab ki pou pouse w renmen yon moun. Si gen yon rezon k pou pouse yon moun renmen yon moun, ebyen rezon sa ka disparèt yon bon jou epi lè w gade w wè w pa t janm te renmen moun nan vre. Kèlkeswa moun ou ye a, toujou aksepte ak desizyon moun nan pran pou vi l. Depi se pa anba yon machin ou wè moun nan pral foure tèt li pou di l non pa ale, depi se pa nan yon tou ou wè l pral lage tèt li pou di l non pa ale, donk chwa pou l fè vi l, pou l trase karyè vi l, depann de li. On konsèy ap toujou bon, on konsèy ap toujou valab pou bay. Men chwazi mete pinga nan vi yon moun p ap bon pou pèsòn. E jounen jodi a, men kounye a moun yo marye, manman an disparèt nan fanmi an, manman an pa enkli nan fanmi an. Èske l te oblije konsa? Ebyen kounye a, di m èske Albert ak Sandra gen rezon pou yo ekskli manman yo de vi yo? Oubyen èske manman an merite sa k rive l la? Èske ou menm si w te nan plas mesyedam yo, ou t ap aji menm jan an? M ta renmen nou di m, m ta renmen nou klarifye m de sa. Mèsi a nou tout ki toujou ap sipòte show sa a. San nou menm travay la pa t ap rive kote l ye jodi a. M di nou gran mèsi, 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 mèsi. Toujou sonje Naya Show s on pwodui One Play Studio, pa bliye like, abòne, pataje, kite kòmantè pa w pou fè nou konnen kisa w tire de istwa sa a e kisa w aprann de li. Pa bliye, nou renmen w, a la pwochèn, babay.